18 la, ebyen, jodi a se samdi 4 me 2024, nou la, nou wè kote dlo anvayi la, lè ke nou pale nou de masak, nou wè se koze, gade jan dlo a li menm li monte la, li pete vàn nan, ebyen nou menm nou la, n ap gade, nou prezan aswè a la, nou vin fè w wè jan sa li menm li ye. Èske nou wè nivo dlo a? Nou menm Tafa, Promo 18, nou pa gen dòmi, e dlo, nou wè la, depi ke w di masak, ou wè se yon lòt bagay. Jan ke m te di nou deja, nou konnen dlo anvayi espas la, e men dlo, men dlo, e pa gen kanpe nan sa mezanmi, dlo anvayi, anvayi, anvayi rivyè an. Jan ke m di nou lan, li chaye vàn nan, li pete vàn nan mezanmi, e pa ti koze. E n ap fè w viv kòman sa li menm li ye klè nan espas la, se pa ti koze. E pa ti koze mezanmi, nou menm Kado Promo Hit Live, nou toujou prezan a tan pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye nan espas la. Nou ka remake kilè ke n ap fè videyo sa, a kilè ke n ap fè videyo sa, nou ka wè ke li prèske janbe gabyon yo, ok. Jan ke nou wè l la. Mezanmi, e se konsa ke dlo a li menm li ye jodi an, ok. E se pa ti dega, se pa ti dega, nou wè se lannwit lan nou menm n ap fè videyo a pou ou, e nan lè sa, nan moman an la menm, ok, n ap fè ti avanse pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye nan espas la. Ok, mezanmi, e èske n ap swiv byen, nou wè ki kantite nivo ke dlo a li menm li rive pou jodi an la, se pa ti koze. Ok, pa bliye w sou Kado Promo Hit Live, n ap fè w viv kòman sa li menm li ye nan espas la. Ok, mezanmi, e dlo a li menm li prèske jwenn tèt kanal la, jan ke nou wè l la. Ok, n ap swiv, nou wè kòman ke dlo a li menm li ye nan espas la, pa gen kanpe, pa gen kanpe nan sa, pa gen fè bak, ok. E deja n ap tou pwofite di w pataje, like, abòne, n ap fè w viv kòman sa li menm li ye. Mezanmi, mezanmi, se pa ti koze, e pa ti koze ke dlo a fè, nou ka remake tout kote dlo a li menm li rive. E, mezanmi, mezanmi, dlo a sanse vle fè dega, ok. Dlo a sanse fè dega, ok. Nan espas la, n ap fè w viv, n ap avanse. Depi gabyon sa fèt la, ti kay chèf sa yo fè la, masak ap rache. Nou wè? Èske nou wè jan dlo ap kouri la? Nou pa ka tèlman avanse. Ok, mezanmi, nou wè kijan dlo a li menm li ye nan espas la. Mezanmi, se pa ti koze, se pa ti koze nan espas la, se pa ti deblozay. Se pa ti deblozay nan espas la, mezanmi, se pa ti deblozay. Fè ti pale avè nou, mèt vini, mèt vini, wi. Nèg dwòn nan sa k ap fèt? Bon, nou la, nou la, n ap obsève, ou konnen nan moman sa a, gen yon peryòd lapli, pèmèt ke jodi a la, ou wè ki lè l fè, nou tout oblije demare pou nou vin wè ki sa dlo a li menm li fè. Ou konprann? E nou menm nou la, n ap obsève, m kwè ke se menm bagay ke tout jounalis yo menm y ap obsève la. E nou menm nou p ap lage la yon may, nou toujou la pou nou wè kòman sa ye. Paske nan moman an la, se pa nou menm, se lanati ki fache. Lòske lanati fache, nou menm nou la pou n vin gade nan ki nivo, e tout moun kapab wè sa, sa se basen an. Wi, jan n ap gade la. Nou wè nan ki nivo ke basen an li menm li plen. Sa pèmèt ke fòk ke menm Repiblik vwazin ka wè sa jounen jodi an la, wè se pa yon bagay ke yo ta dwe ap fè rasis pou li. Bon, nou te pale, m panse ke ou toujou di, depi ke rivyè a li menm li vini ansanm avèk fòs, sa ke Dominiken yo konn ap di, yo pa jwenn dlo a, se mansonj. Ebyen, jodi a, nou wè dlo a nan yon nivo la. Se yon bagay ki aklè devan zye tout moun. E lemonn, jounen jodi a, apwopo de jounalis yo ki la a, e ki toujou ap vann imaj de kanal la ki pèmèt ke nou menm nou reyalize travay sa jounen jodi an, ke yo menm yo kapab viv sa. Paske, depi ke genyen dlo, sa pa ka enpeche ke Dominiken yo, yo menm yo gen, yo jwenn dlo a. E lè ke yo menm yo t ap bat pou ke yo te enpeche ke travay sa reyalize, w ap wè ke yo te enstale plizyè ponp e vin ake de lòt teknisyen pou ki pèmèt ke dlo a pa ka rive e pou travèse sèy lan. E jounen jodi an, malgre lè ke yo wè sa, ou wè te gentan genyen de desizyon ki ta pran pou ke yo te redwi nan sèy la. E mwen menm se yonn nan moun ki te brave danje a pou ke m te vin bay popilasyon an mesaj la pou te di non, ke sèy la li menm li pa ka redwi ankò. E finalman, jodi an ke tout moun wè sa, wè kantite dlo ki genyen, wè ke sèy la li menm, mezanmi, fòk tout moun wè sa, se pa t sa ki te pwoblèm nan. E gade nivo ke dlo a li menm l ap pase la a, la se pa ni 2, 3, 4 mèt kib dlo ki ap pase la. La tout moun kapab viv sa, ke popilasyon an yo menm yo t an nesesite, e lanati li menm li fache jounen jodi a, tout moun ap jwenn, repiblik vwazin nan ap jwenn, e nou menm tou n ap jwenn an kantite. E m kwè sa a se yonn nan imaj ke nou menm kòm jounalis n ap kontinye vann, pou pèmèt ke lemonn kapab viv ke repiblik vwazin se yo menm ki gen pwoblèm avèk nou, se pa nou menm ki gen pwoblèm avèk yo. E kòman w konprann sa? Bon, yo t ap plenyen, men jodi a la nou wè dlo a li menm ki prèske kite basen an, jan ke nou kapab di l la. E jodi an, mwen menm, m ap voye yon konsèy tou bay komite kanal la e avèk enjenyè yo tou kòm ekspè ke nou menm nou genyen sou kanal la. E li posib pou ke nou menm nou genyen plis vàn nan kanal la. Paske se yonn nan mwayen ki kapab ede nou stoke dlo a e ki kapab pèmèt ke lòske gen yon ansanm de travay ki poko fèt nan rivyè, kote ke rivyè, kanal la pral vèse dlo a nan twoplen, se yonn nan mwayen ki kapab ede nou pwoteje moun ki ap viv nan andwa nan zòn Onigo, Latas, Merann, Bedou, nan tout zòn sa yo. Paske lè ke rivyè Masak an kri, pou ke li jwenn avèk rivyè Twoplen ki ta va vin an kri, si tout fwa ke pa genyen kote pou stokaj yo fèt, pou stokaj dlo a fèt e pou pèmèt ke vàn yo menm yo fèmen pou ke kantite dlo pa desann, lè sa ou pral wè tout travay ke peyizan yo fè, li riske pèdi, paske pa gen yon mwayen de kontwòl vrèman. Sa pèmèt m ap mande ke ekspè ke nou genyen la yo, e enjenyè yo, ke yo menm yo pran nòt de kantite dlo ki ap pase la. Paske la nan moman kote ke m ap pale ansanm avèk ou la a, tout vàn yo se fèmen yo fèmen la. Se fèmen ke yo fèmen. Paske si tout fwa ke yo te moute, m ba w sa se pa ti dlo sa ke ou t ap wè la. Yo t ap plis. Men finalman, dlo a li menm, li yo nan nivo kote ke li ye la, pa gen pèsòn moun ki kapab kontwole. M panse ke sa se yonn nan mwayen ke i gen de lòt travay ki p ap prevwa jounen jodi an, ke ekspè yo ki sou kanal la, yo menm, yo kapab gade kisa ki posib pou pèmèt ke dlo a li menm li pral fè plis dega nan jaden peyizan yo, poukwa pa nan milye kote peyizan yo tou yo rete an. E kòman w konprann pou yon rivyè gen tout dlo sa a, pou repiblik vwazin t ap fè bwi pou nou pa fè yon kanal, e gade dlo k ap sikile jodi a la? Bon, finalman, m kapab di w se move vwazen. Move vwazen, e peyi Dayiti pa gen zanmi. Si tout fwa peyi Dayiti te gen zanmi, mwen menm nou kapab konsidere se sèl Venezela ke nou te kapab konsidere kòm yonn nan peyi ki te kapab di se zanmi nou, paske yo menm yo fè prèv. Men, apa de Venezela, nou menm nou pa wè peyi ki te kapab di yo se zanmi nou. Paske, premyeman, y ap founi nou ansanm de vye pwodui, e finalman, yon kanal kote ke nou menm n ap fè pou pèmèt ke nou pran endepandans vant nou, nou pran endepandans alimantè nou tout bon vre nan peyi an, jounen jodi an ou wè ke Repiblik vwazin ap fè rèy sab. Malgre yo gen 11, nou menm se yon sèl ke nou menm n ap pran, ke jounen jodi an ke ou wè yo leve kontre nou. Tout sa ke yo t ap fè, enben jounen jodi an ke Bondye li menm li pale, lanati fache, finalman y ap jwenn, ke nou menm n ap jwenn paske se 2 pèp ki kondane pou yo viv ansanm. Paske rivyè sa a pa ka separe 2 peyi yo vre. Paske depi m rantre pye m nan rivyè a, m ap gen aksè pou janbe lakay yo. Depi yo rantre pye nan rivyè a, y ap jwenn aksè pou yo rantre lakay mwen. Ebyen se 2 pèp ki marye ansanm, ki kondane pou viv. Fò ke repiblik vwazin, yo menm, yo respekte sa pou pèmèt ke 2 pèp yo kapab viv an pè. E finalman, mwen menm, fò m di prezidan Abinader mèsi, paske si se pa te yon ansanm de desizyon emosyonèl ke li menm l ap pran, jounen jodi a nou pa t ap ka genyen reyalizasyon sa a. Pou nou menm, nou konsidere reyalizasyon sa a, se yon lòt endepandans ke l ye. E endepandans sa a, li menm, li dwe kontinye atravè tout peyi an pou lamanjay kapab founi sou tout teritwa a, e pou nou menm se pa grenn bannann e miske ke n al achte, se pa grenn fig 100 matrite ke nou menm n al achte, e pa yon ansanm de vye pwodui, ebyen pou nou menm tout sa ke nou bezwen an repiblik vwazin yo, pou nou kapab pwodui yo la. Ke nou menm nou voye mesaj sa bay tout dyaspora yo, ke madam Solange, ke mwen menm leve, ke mwen menm m salye sou trak sa tou, paske se yonn nan moun k ap bay anpil èd, e madam Bertry, e tout lòt dyaspora yo ki met ansanm, P4H Global tou, tout lòt dyaspora ki met ansanm, kèlkeswa kote nou ye, ke mwen menm m voye gwo bigòp pou nou, kontinye mete men dan la men, paske n ap bezwen anpil lòt materyèl lou, tèlke materyèl agrikòl pou pèmèt ke nou kiltive tè yo, pou pèmèt ke lamanjay kapab pran chè sou tout teritwa nasyonal la. Se mwen menm pou ki remèsye laprès pou bon travay ke n ap fè mesye, kontinye kenbe fèm, pa lage, menm lè ke mwen menm m pa ka rekonpanse nou, men Bondye nan syèl la ap konnen kote rekonpans chak grenn jounalis ap soti. Ebyen nou pral fè popilasyon an wè e dlo ke Dominiken t ap fè isi pou li a. Mil mèsi. N ap avanse pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye nan espas la. N ap avanse, ok, n ap avanse. E mezanmi, e dlo, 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 e fè. dlo debake, debake nan kanal la. Jan ke dlo. Ke dlo debake, dlo anvayi kanal la, dlo anvayi kanal la, e pa ti koze. E jan ke nou wè la, dlo anvayi kanal la. Ke dlo anvayi kanal la, dlo anvayi kanal la, ok, dlo anvayi kanal la. Pou granmesi, paske yo pa ka anpeche rivyè a vre. Nou wè, sa se basen kanal la, kijan ke l plen dlo, rivyè a pote anpil dlo. E nou konn rivyè sa, pou moun ki konnen Masak trè byen, pou moun ki konnen Masak trè byen, yo gentan konnen sa se yon rivyè ki frajil anpil. Mezanmi, e n ap swiv kòman sa li menm li ye, e yo fè konnen ke nou wè kijan ke li menm li pase, nou wè kijan ke li menm l ap pase nan espas lan. Nou wè kòman. Li kase vàn nan. Nou wè kòman ke l ap pase nan espas lan, li pete vàn nan, li pete premye vàn ke yo te fè pou yo fèmen an. Li pete premye vàn nan, ok, e li fè dega, li fè dega nan espas la, ok, li fè dega nan espas la, ke nou ka remake kijan li chaje avèk dlo. Mezanmi, nou byen ta la, byen ta, nou nan espas la pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye, kòman ke dlo a li menm li fè dega nan espas la, nan kanal la. E sa se basen sedimantasyon an, n ap swiv kòman ke li menm li ye. N ap swiv kòman basen sedimantasyon an li menm li ye nan espas lan. Gade jan dlo ap ponpe nan yon basen. Epi vwazen ap fè rizib pou yon ti kanal ke nou menm nou fè. E yo konn fòs rivyè a byen. Yo konn fòs rivyè a byen, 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 byen. Yo konn fòs rivyè a byen. Wè. Nou kapab remake. Wi, nou ka remake dlo a menm soti. Dlo a menm soti. Oh, li pase sou ti pon an. Nou ka wè kòman li pase. N ap swiv sa. Li pase sou ti dalo a, mezanmi. Epi gade kijan l ap ponpe. Gade kijan l ap ponpe. Èske n wè jan l ap ponpe, mezanmi? Dlo a debòde. Dlo a debòde. Tèlman li gen yon fòs, li gen yon fòs la. Paske li di w ba l wout pou l pase. Nou wè. Èske nou wè jan dlo ap bouyi? Se sa ke m kapab di. Nou wè l ap di ban m wout pou m pase. Nou wè vwazen an t ap fè rizib. Li pa t vle ke nou gen dlo. Ebyen nou wè jan ke dlo a li menm li debòde la. Pou moun ki konnen Masak. Dlo a debòde, dlo a debòde. La nenpòt sa l jwenn l ale avè l. Nenpòt sa l jwenn l ale avè l. Nenpòt sa l jwenn l ale avè l. Ok, nenpòt sa l jwenn l ale avè l la. Nou wè l kite vàn nan, nou wè basen an. Nou wè basen an. Èske nou wè? Èske nou wè? Èske nou wè dlo ki gen nan basen an la? Wè. Èske nou wè dlo ki gen nan basen an la? Ebyen se sa. Se rizib ke vwazen li menm li t ap fè. Se rizib vwazen t ap fè, li gentan konnen li pa ka anpeche nou gen dlo. E nou wè toutan l ap pi ta, dlo ap pi gwo, e li prèske minwi la. Mezanmi pa bliye pataje like kòmante pataje like kòmante mezanmi se sèl fason ke ou menm ap kapab toujou sipòte nou se pataje like kòmante pataje like kòmante rete konekte ansanm avèk nou. Ou wè danje wi. Move wi men. Gwo dlo, gwo dlo, se pa ti koze, pa ti skandal. Se vann nan la. Monte l, monte l, monte l pou dlo pase. Li kase. Dlo a ki kase. Sa ka pa monte ankò. Nan dènye level li ye la. Ok, la nou pral fè sa vanse pou fè wè jan ke dlo ap ponpe la. L ap fòse la, wè, li ka pete sa. Li pa gade dlo a ki kite, li desann level. Nou wè kijan ke dlo ap ponpe. Wè, èske nou wè jan dlo ap ponpe? Èske nou wè jan dlo ap ponpe? E kòman ke dlo a li menm la pa pase avèk yon vivasite. L ap pase avèk yon vivasite nan espas la. Mezanmi, bagay yo menm yo konplike nan moman an la. Mezanmi, bagay yo bon jan konplike nan moman an la. Ok, n ap swiv kòman sa li menm li ye nan espas lan mezanmi, se pa ti koze, se pa ti koze, se pa ti deblozay, se pa ti deblozay, se pa ti deblozay nan espas la mezanmi, gwo koze, gwo koze, gwo koze, gwo koze, gwo boulvès, gwo boulvès mezanmi, se pa ti koze, ou ka wè remake dlo soti tout deyò mezanmi, nou se Kado Promo Hit Live, nou prezan pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye nan espas la mezanmi, e se pataje, like, kòmante, se Kado Promo Hit Live, nou ka remake malgre nan lè sa, nou prezan pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye malgre lè sa, malgre nan lè sa nou prezan pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye. Malgre nou nan lè sa, n ap fè w viv kòman sa li menm li ye. Malgre nan lè sa. Ok, e malgre nou remake li gentan fè nwa, li gentan fè nwa, nou menm n ap fè w viv kòman sa li menm li ye. Ok. Ok, nou ka remake ki lè li ye, nou prezan nan espas lan. Nou ka remake sa, malgre li fè nwa, nou menm nou prezan. Jodi a se samdi 4 me 2024, kote ke nou prezan nan kanal la la, nou wè aswè a la, jan ke dlo a li menm, li debòde, li kraze pati devan an, nou wè dezyèm pati a kraze, se konsa, nou wè. Mezanmi, e, gwo skandal, gwo skandal, mezanmi, gwo skandal, gwo skandal, ok. Nou la, nou wè jan ke li pase nan. Ok, n ap avanse, nou ka remake kòman ke li menm li ye, l ap souse nòmal, ok. La li fè 11 è 5 la, nou prezan nan kanal la. Pataje, pataje, like, kòmante, pataje, like, kòmante, nou menm n ap toujou fè w viv kòman sa li menm li ye. Ok, pataje, like, kòmante, pataje, like, kòmante, n ap fè w viv kòman sa li menm li ye. Pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, se yon fason pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou mezanmi. Dlo a li menm li ajite, ok. Nou wè li prèske minwi, ebyen nou menm nou pa gen dòmi, fòk ke nou menm nou fè nou viv imaj pou nou kapab fè w wè jalouzi ke boujwazi t ap fè a se te pou granmesi, yo pa ka anpeche rivyè Masak, pou moun ki konnen Masak trè byen, yo konnen lè ke dlo sa li menm li vini, ki jan de dega ke l fè. N ap fè sa avanse tou piti, n ap avanse, nou p ap pote van. N ap avanse la. Ti blan leve nan mwen, Nou wè? Èske nou wè? Èske nou wè nivo dlo a? Èske nou wè nivo dlo a? Nou wè? Gade jan dlo ap kouri la aswè a. Mezanmi, nou pa menm ka wè dlo a menm. Nou pa menm ka wè dlo a menm, mezanmi, koz li fè nwa. Èske nou wè? Mezanmi, li fè nwa anpil. Nou wè? Jan ke m voye limyè m la, nou wè, nou wè. Li fè nwa anpil. Nou wè? Vwazen ap fè rizib pou granmesi. Li fè nwa anpil mezanmi e n ap fè w viv kòman li menm dlo a li menm li ye. Dlo a wo. Dlo a wo mezanmi, li debòde. Ok, li pete vàn nan, pa bliye li pete vàn nan mezanmi. Dlo a li menm li pete premye vàn nan. Ok, vàn nan li pa gen chans pete, sèl sa ki nan basen sedimantasyon an. Ok, n ap swiv kòman sa li menm li ye, e li pete vàn yo mezanmi. Masak pa nan jwèt, rivyè sa pa nan jwèt mezanmi, jan ke nou konnen l deja, pou moun ki konnen rivyè an, pou moun ki konnen rivyè an. Pa monte non, pa monte la. Non, non, pi wo, pi wo. Nan, n ap monte pou n fè wè nivo dlo a. Nou wè la. Nou wè la. Ayiti cheri, tcheke moto w byen. Menm mèt nan videyo a m ap tcheke byen, li poko minwi. Wi. Nou wè, èske nou wè, èske nou wè? Èske nou wè nan ki nivo dlo a ye mezanmi? Pou ke komite kanal la Nou wè nan ki nivo ke dlo a li menm li ye. Ranbleye pa nan do a paske si ke pa t gen gabyon, Masak te kapab fè plis dega, paske moun ki konn rivyè sa trè byen, konn kisa ke l kapab fè. Ebyen nou wè tout pa anba, jan ke dlo sa li menm l ap ponpe la. Ban m ba l plis limyè. Nou wè? Nou wè kijan sa li menm li ye, e limyè nou tonbe, ok. Li ka tonbe nèg. Mwen vle plis limyè, mwens limyè mwen. Ok, se konsa sa li menm li ye nan espas sa. Limyè a koute chè mesi. Mezanmi pa bliye pataje, like, kòmante pandan nap fè w viv kòman sa li menm li ye nan espas la a lè sa. Ok, pataje, like, kòmante. Pataje, like, kòmante, pataje, like, kòmante pandan nap fè w viv kòman sa li menm li ye nan espas la. Wè limyè a te tenn, m fè pran. M fè pran. Prèske minwi. Ok, n ap avanse, n ap avanse. Pa gen pwoblèm. N ap avanse. Ebyen nou wè, nou wè, nou wè nivo dlo a. Se nou wè nivo dlo a. Ebyen, se sa. N ap kontinye fè w viv sa nan espas sa mezanmi. Nou la, li prèske fè minwi, li prèske fè minwi, n ap oblije ale, demen maten n ap tounen. Mezanmi, e nou prale, nou prale deja yon lòt fwa ankò, e pa bliye li prèske fè minwi, e deja nou se Kado Promo Hit Live, n ap prezan pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye nan espas la. Deja, kontinye sipòte nou, kontinye ekri nou nan nimewo ki afiche nan videyo an, kontinye abòne, kontinye peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout yon fason pou n kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Deja, li prèske fè minwi, nou prezan nan espas la pou nou te fè w viv kòman sa li menm li ye. Deja, kontinye rete konekte ansanm avèk nou, pa bliye nou se Kado Promo Hit Live, n ap toujou prezan nan espas la pou nou fè w viv kòman sa li menm li ye. Deja, yon lòt fwa ankò, n ap prezan pou yon lòt videyo. Mèsi chak grenn moun ki abitye sipòte nou.